Se lajan k ap bay la a. Se yon lajan k ap bay pou gen kontwòl Leta ankò. Se yon lajan k ap bay, k ap fè presyon pou ke gon seri de kontra resiyen ankò anndan peyi a. Se konsa sa ye la a. Se yon lajan k ap bay, k ap bay tout kote. Wè, e lajan ankò, se li menm ki met vyolans lan anndan peyi a, ki peye radyo, ou wè radyo Zenith, k ap preche vyolans lan anndan peyi a. Wè, se yon moman, m kwè nan tout peyi serye, pa ta ka gen yon radyo konsa k ap kontinye ap fè sa ke l ap fè a la. Kounye a m sot rankontre avèk 2 granmoun tou pre lakay mwen. Pou wè yo kontan ke moun ta gen zam nan men, tou sa. M sot di yo, nou renmen vyolans. Yo di, oh, yo pè lòt. M di, wi, nou renmen vyolans. Se vyolans nou renmen. Tandiske m wè yo alèz, y al legliz, tou sa. Epi, sa y ap preche vrèman, se vyolans, se kraze afè moun. Epi, lè ou mande poukisa yo pa menm ka di, ah, pou voye prezidan ale, yo pa menm konnen ke lòt moun ki pral vini an pral kontinye menm bagay la ankò, paske sistèm nan pa chanje. Se yon bagay k ap fèt pou ke lajan, pou ke gen kontwòl ankò, pou lajan an al menm kote a oubyen al nan yon nouvo gwoup. Nou pa ka nan nouvo gwoup, gwoup sa pral pase, se lè pa m. Ban m fè ôtez-toi de là que je m'y mette, plen, plen. Donk, vini fè kou pa m, epi ou banbile, ou ale. Banbilay fini. Se lòd nan dezòd. Kounye a la, se moun ki gen pwojè sosyete yo, ke n ap kontakte tout kote anndan peyi a, ki gen pwojè kijan pou yo wè sante a, kijan yo wè agrikilti a, kijan pou yo wè federal, si peyi a desantralize, kijan lajan an pral distribye. Se sa k ap pale nan milye moun serye, nan milye moun k ap reflechi, nan milye moun k ap medite. Men nan lòt milye a, senpleman, m pral pèdi pouvwa, m pral pèdi lajan, ann mete kòb deyò pou m kapab fè yon kou ankò. Donk kou ankò a, m wè videyo a deja, paske nou tout wè videyo a deja. Konbyen tranzisyon n pase, en? Konbyen tranzisyon ke nou pase? Se yon lòt ankò yo pral mete ankò, epi pou refè menm bagay la. Non, sa fini. Desantralize peyi a, pèp la pou reprann kontwòl sosyete li, kontwòl peyi. E tout ap repete non an, m ap di la avan, Desalin. N ap pale, n ap site non Desalin, Desalin nenpòt jan la. Tandiske m konnen la, menm moman la, gen moun ki gen san Desalin nan li. Pa pou fè vyolans non, men san an la, san ki te lan Lamatinyè a, ki te lan Kapalamò a, ki te lan Tousen Louvèti a, san an lan nou toujou. Nou pa ka rete pou n ap gade bagay sa jan l ye a la. Fò n chanje sosyete a. Li lè pou n jwenn, pou atis jwenn, pou tout moun jwenn anndan sosyete a. Li lè pou lajan an sispann kwense anndan Pòtoprens. Se travay sa pou nou fè la. Se travay sa yo ba n pou nou fè la. Nou menm, ann medite. Moun ki gen nouvèl zide, mete yo deyò, kòmanse pale de yo, paske se sa n ap fè, se yon lòt sosyete ke n ap bati la a, yon bagay nèf, ki manyen jèn fò, jèn nan kè. Lè m di w jèn nan kè a, gen moun kou wè madam Fombrun gen 103 zan, madam Fombrun, se yon jèn. Madam Ledan Denis, 89 ans, se yon jèn, paske jan y ap pase granmoun sa yo jèn, donk se jenès sa, yon jèn de 7 a 60, 100 konbyen tan pou wè jèn, pou wè bagay yo nèf, pa vye bagay sa ankò ki retounen, nou pase Duvalier, nou pase sesi, nou pase sela, nou fè koudeta. Lame vini, wè, paske yo menm la, si yo te gen lame, se pa moun nan lari a te pral achte non. Si te gen, yo te gen yon kò lame solid nan men yo, se lame a yo te pral achte pou fè koudeta la. Anpil moun te pral mouri la wi. Donk pou yon bann ti jwèt timoun, menm politisyen yo ap fè ti jwèt timoun, nou menm nou pa ka nan jwèt sa yo. Jwèt sa yo, dabò, se jwèt anbisyon pèsonèl moun ki make san, ki make vyolans, nou pa dwe nan bagay konsa. Ou wè, ou pa wè kote nou rive jiskaske nou, y ap swadizan fè presyon sou timoun pa al lekòl, pou sesi pa ouvè, pou sesi sela. Men, se yon, kou wè se yon moun ki voye yon ti van epi l ap rekòlte tanpèt. Paske sa nou pral rekòlte se tanpèt, paske n ap preche vyolans. Se tanpèt ke nou pral rekòlte. Paske pa konprann ke moun kontan avèk sa n ap fè a. Nou menm nou la, se pou n mennen, sa k ap fèt la la, m ta ka di w, lè m di mwen an, tout moun sa yo k ap suiv Kris la, k ap suiv Ginen an, k ap suiv lanmou, ki konnen ke se lanmou ki ka fè chanjman anndan peyi a. Se verite, se jistis. Moun sa yo, wè, anben, se moun sa yo ki limyè, ki pou tande yo, pawòl yo. Epi n ap wè ke anndan nou ap rekonèt kisa nou ye, pa esklav nenpòt bagay yo ba nou, ti kòb epi kraze brize, men n ap wè sa ke nou ye anndan peyi a pou n fè chanjman entegral nou bezwen anndan peyi sa a. Sistèm sa nou genyen la, Leta, paske li menm avèk sistèm sante, tout sa ke l reprezante Leta a, wè, li vin yon sistèm. Nou genyen l an, m ta ka di vrèman, nou genyen baz li an 1806. Se menm Leta sa a, depi 1806 la, ke nou genyen, nou fè anpil chanjman ladan l, refòm de konstitisyon, men menm konstitisyon 1986 la, se toujou sou baz sa a ke l rive jiske la. Sistèm nan ke nou erite a, se sa ke Boukman t ap pale nan seremoni Bwa Kayiman. Lè Boukman di voye jete pòtre Bondye blan an ki fè w ap viv avèk dlo nan je, koute libète k ap chante nan kè w la. Pòtre Bondye blan an, se sistèm sa a ke nou genyen la a ki reprezante l wi. Sa l ye? Lè n ap fòme sistèm nou, nou fòme l kouwè Ewòp. Lè n ap fòme sistèm nan, nou fòme l avèk modèl ki sòti Ozetazini, men sitou, lè se te 1806, se ann Ewòp. Konstitisyon se yon fotokopi de sa k ap pase ann Ewòp, pa reyalite sa ke n ap viv la. Reyalite de kilti nou e de reyalite de lakou ke nou genyen nan fason ke nou viv. Nou fè sistèm nan jan ke li ann Ewòp la. Donk sa sistèm nan vin ba nou, paske se imaj pòtre Bondye blan, se pa blan non m di, imaj la. Pòtre Bondye blan an ki lan nou an vin fè ke anndan lekòl yo entèdi timoun pale kreyòl, yo mete divizyon ant sa ki pi klè e sa ki pa klè. Nan sosyete sa gen anwo anba, gen andeyò, gen anndan. Donk se yon sistèm ki divize, yon sistèm ki, premye bagay li vin ba ou, li ba ou yon konplèks. Wè, m sonje lekòl y ap di w peti afriken, pou yo montre w ke Lafrik se pa anyen. Lè yo di w tèt grenn. Tèt grenn, wè, donk se pou kapab demoralize w, men tout sistèm nou konsa, atravè Leta a li menm, lè w gade byen, ou jwenn senatè, ou jwenn depite, ou jwenn tout lòt ankò, se onorab, se sesi sela, se ekselan. Kisa? Tout sa se de bagay de verite, de wayote, de monachi ke l ye. An Ayiti, lè w al nan yon lakou, se sèvitè ki genyen, se yon sèvis ke w ye. Donk, men imajine w ke kounye a la, nèg la pi vle senatè ke sèvitè. Dabò, li pa la fè sèvitè, li pa menm konnen ke se o sèvis de moun ke l ye. Donk, sistèm nan toujou bati konsa. Donk, li fè, li pran elevasyon sosyal li atravè sa. Wè, paske lè l konnen ke li vini, li vin prezidan, minis, tout sa, li pa nenpòt ki. Wè, donk moun pral respekte l, tout sa. Ou wè diplòm li, oblije an fransè, tout sa. Tout sa se sistèm nan, se Leta a ki reflete l atravè lekòl ke nou ale, atravè kèlkeswa enstitisyon. E Leta sa a, ankò, li santralize, ekstrèmman santralize, kote se yon prezidan ki pral chwazi kijan pou l distribye lajan Leta a. Tout sa se yon aberasyon ke l ye. Donk kounye a la, se menm prezidan sa ke nou rele ekselans, nou ba l, nou ba l de tit, wè, kòmsi se pa yon moun, menm lè l bon nan eleksyon an, se pa yon, li pa yon moun menm jan avè m ankò. Tandiske se yon sèvitè ke w ye. Donk tout bagay sa yo vin fè ke, vin fè ke sistèm k ap viv la malad. Li malad paske, imajine w, pòtre Bondye blan an, se yon kout, se yon kout, se yon mò yo voye sou nou wi. Bon ti mami. A gade nan anndan nou tout pou nou wè kote imaj pòtre Bondye blan an ye, lè nou pa vle asepte cheve n jan n ye a, jan nen nou ye a, fason ke nou wè, wont lakou, wont sa nou ye, wi, n ap swiv sa lòt la di a, depi ke blan pa di yon bagay li pa bon, wè. Donk tout bagay sa yo, yo antre lan nou menm, lan fon konsyans nou, lan sibkonsyan nou, wi, san ke nou pa konnen. Donk se tout travay sa pou fèt. Travay ki pou fèt la la kounye a, se yon travay espirityèl anvan. Se pou nou gade kiyès nou ye nan linivè avan, e kiyès nou ye antank Ayisyen. Pou ka lòt sosyete w ap vini an, kounye a, tout sa ki pa t ka mache yo, pou n kapab wè yo. Se sa fè m di gon lòt lekòl ki pou genyen, plis nan sans Montessori, pou gen respè timoun yo. Gon lòt sante k pou genyen, gen medsen tradisyonèl, medsen konvansyonèl ki pou travay ansanm pou sante nou. E sante nou pa ka privatize. Ou pa ka privatize sante moun, pèsonn moun depi yo malad, yo gen pwoblèm anndan peyi a. Fò n rezoud pwoblèm kredi. Moun pa jwenn kredi anndan peyi a. Ki peyi ou konnen ke yo pa jwenn, si w pa jwenn kredi, si ou pa degaje w. Fò n rezoud pwoblèm de desantralizasyon. Fò n retire lajan lan Pòtoprens pou lajan ale lan komin yo. E tout peyi yo, anvan Etazini. Etazini desantralize, Etazini te fè yon batay de federal. Federal sa vle di ke pou bay zòn nan otonomi, kòm chè mèt, lan chè mèt, chè mètrès pa endepandans lan, men pou l ka regle kesyon lajan lan zòn li. Kisa nou jwenn kounye a? Anyen. Senmak ap bay 49 milyon goud pa mwa. Tout lajan antre lan Pòtoprens, fèmen, fini. Nou menm nou mande sa, nou mande yon desantralizasyon. Anndan desantralizasyon an, fò tout enstitisyon refòme, yon lòt deba ankò. Gen yon eta jenero k fèt deja, yon baz deja k fèt. Nou kapab kontinye eta jenero a. E tout moun ki gen ide yo, vin bay ide yo pou yon nouvèl sosyete. Nou pa ka pran sa ankò. Nou pa ka pran menm bagay la ankò. Videyo nou wè deja, nou pa ka pran sa ankò. Nou pa ka pran lari pou wè ensanse, n ap di nenpòt bagay san nou pa konnen ke ankò moun nan se voye l voye pou l kontinye pwòp afè pa l ankò, pou l kontinye menm sistèm nan jan l te ye a, sou kontwòl la. Nou fèt pou nou retire kò nou sou kontwòl la e pou nou gen pou nou chè mèt, chè mètrès de sosyete nou. Donk se chanje sistèm nan, sistèm nan se Leta pou nou chanje, pou nou vin avèk yon lòt sistèm ki ale avèk nou, ke nou konprann. Se sa ke li ye sèlman, se pa yon bagay grav ke li ye, men se yon kesyon de kè, pou nou konnen ke tout moun lan byen Leta, lan byen tout moun nan, pou tout moun jwenn ladan l. Se sa li ye, wi. Depi m la, se de chanbalman total nan men m ap pale a la. Men chanbalman total la pa ka fèt kou yon moun fou. Se sa fè m ap pale w la depi talè a la, li pa ka fèt kou yon moun fou. Fò sa k pou fèt la la, fò l mennen a chanbalman an, sa vle di chanbalman oubyen mennen a yon nouvèl sosyete. Se nouvèl sosyete a ke nou bezwen. Se pa rete pou di sèlman tou. E yo di boujwazi, yo, kijan yo di mo la ankò, boujwazi lokal oubyen. Se pa tout moun ki gen kòb, ki gen komès isit lan ann Ayiti k ap jwe monopoli oubyen k ap fè kesyon politik. Moun nan se nòmal ke li gen dwa gen komès li epi li gen plis lajan ke yon lòt, li kapab degaje plis ke yon lòt. Sa se pa sa ke n ap pale. Paske nan sistèm ke n ap pale a la, ou kapab genyen, paske gen 44 awondisman, ou kapab genyen 44 kote, kote ke moun nan kapab ale, ouvè biznis li, kèlkeswa moun ouvè biznis li, ouvè afè, sa vle di ke afè l pral vini pi byen. Men si ke se kontwòl Leta a ke w bezwen, ou bezwen fè kòb atravè Leta a, sa vle di Leta a se nou menm, se nou menm k ap bay Leta a kòb, se nou ki grese Leta a. Donk se grès sa yo, se sa ke nou pote a, moun sa bezwen kontwole. Sa nou p ap dakò l. Wè, afè de, mwen menm m pa dakò ke kesyon de moun gen pò prive yo, pò sesi, oubyen kontwòl ladwàn. Non, sa m pa dakò l. Wè, e sa, pa gen jwèt nan sa. Donk chanbalman an, se tou sa. Tou sa, se pa yon chanbalman epi m pa konn kote m prale. Yon chanbalman ki pral mennen yon nouvèl sosyete, e sosyete sa li menm, li pral gen je pou li kontwole lajan nou menm, lajan kontribyab la k ap vin jwenn li an, pou lajan, men menm jan m di w la, desantralize. Fò lajan ale andeyò. Jan m di w la, gen moun ki deja ekri sou sa. Webster Pierre ap pale nan menm YouTube, li gen, li pale sou sa, ki jan ke li wè li menm, Repiblik Federal. Gen madam Fombrun k ap pale sou sa. Gen lòt moun ankò k ap pale jan yo wè sosyete a. Se la pou n ale. Lè nou di chanbalman an, ou wè moun yo di w ke yo bezwen yon lòt fason ke yo reprezante, yo bezwen yon lòt fason, yon lòt jan depite, senatè. Nan fason la ke n ye a, epi nèg yo, tout nèg vin kore kò yo Pòtoprens kou wè se la Repiblik de Pòtoprens lan, yo vini la, paske la gen afè, tout moun vin la. Nou pa ka fè yon sosyete, nou pa ka gen yon sistèm kote sistèm nan, tout moun ki reprezante pwovens yo, yo isit. Donk sa vle di ke se de bagay pou nou menm n ap kalkile, ki lòt fason nou kapab fè l, ki jan pou nou fè l, ki jan pou lajan al jwenn moun yo lan pwovens lan, epi pou nou fini avèk tout kòripsyon, tout kontwòl, tout jan ke yo te mete men yo, pat yo sou Leta a pou nou retire l, pou nou fè yon lòt Leta. Se yon lòt Leta l ap ye. Men yon Leta k ap desantralize, yon Leta k ap gen kè, yon Leta k ap pran swen moun. Lè sa a nou pral gen vrè lopital, nou pral gen vrè, lè m di w vrè lopital la, sa vle di ke gen de, m sonje, fò m di nou sa, gon bagay ki vin pase nan tèt mwen, gen de bagay ki te grav. Lopital jeneral, an 85, nou te gon gwoup, nou te konn al wè malad, tou sa, m sonje, te gen yon kote pa dèyè lopital jeneral yo te konn jete moun. Donk se moun pòv, moun pa vin, yo jete w. Donk se la a tout sida te vin parèt lan, yo te rele l depo. Lè yo vin konnen kounye a nou fè yon bri avèk kesyon depo a, yo te fèmen kesyon depo a. Men, se prèske menm bagay la ki rive la. Gen de moun, se yon senp ti lajan ki pral fè l pèdi lavi l. Ou èske w konprann? Nan yon peyi kote ke ou te dwe gen swen an, poukisa ke nou pa ka gen swen an? Sa nou ye, se bèt nou ye nou menm? Poukisa ke m oblije gen lajan pou m jwenn swen? Non. Sa, pa gen lanmou lan sa. Pa gen ankenn lanmou lan sa. Se sa k fè ke se pou nou met lanmou. Lanmou a, sa vle di ke sèvis yo, se pou nou rann sèvis yo, pou moun nan jwenn kredi l vrèman. Gon lòt bagay ankò. Labank yo, jan yo ye la, yo pa prete moun. Kou ou ta vle sa, ke yon sosyete ou bezwen l devlope, li pa prete moun. L ap prete moun ki gen lajan deja. Men y ap prete moun. Nou pa konn yon lòt bagay ankò? Lajan an konbyen li ye? 95 pousan? Se lan reyinyon gwo bacha ke yo monte, yo desann to. Se pa yon anyen ki sòti lan yon bagay rasyonèl. Manti, se pa vre, manti. Manti. Nou, anpil nan nou, nou bezwen toufe pèp ayisyen an pou pa ret anyen ankò lan li, pou nou kapab depann, paske anpil nan nou, nou gen izin nou Sendomeng, pou nou ka depann de lòt peyi. Wè, se pou sa ke anpil nan nou ap travay. Wè, n ap monte li, n ap monte l 120, 150, yon bagay ki te 50 la lòt jou, 50 pousan, sa poko anyen, epi w ap vin pran lòt pretèks. Nou mechan, mesye! Nou mechan! Nou mechan! Bon ti bagay. Gade konbyen moun la, talè a m wè yon moun nan lari ap mouri grangou. Nou mechan, mesye! Nou mechan! Se pou n pran men nou, pou n chanje sosyete a jan ke l ye a la a. Li pa ka, yon sosyete pa ka rete pou l pa ka, pou batay sa a ki fèt, batay endepandans sa a ki fèt, 300 mil moun mouri nan Pòtoprens la la a, nan tranblemanntè, epi n ap kontinye ap betize avèk moun ankò. Ap fè ti malere, ba yo zam pou aprè pou yo pran pouvwa pou yo kontinye menm bagay la. Mesye, nou tout babay. Pa gen retounen sou nou ankò. Se yon lòt peyi ki pral vin la a. Se yon lòt bagay ki pral vin la a. Se yon lakou ki pral vin la a. Se bagay kouzen kouzin ki pral vin la a. Frè ak sè ki pral vin la a. Se yon lòt bagay ke nou pran souf sa ke nou bezwen la a. Mesye, nou pase paj nou an tande. Rete kote nou ye a la a. Pran dousman, paske gen dosye sou tout moun ki la a, ki te manyen, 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 oubyen ki te fouye men yon ti pe twò lwen, ki ta souse manmèl la twòp jan li te vle l la. Sa se afè ki gade nou. Nou menm, sa ki gade nou, nou menm, anndan sosyete a, se pou nou fè sosyete sa a, sosyete damou sa a, sosyete ginen sa a, sosyete kote ke nou menm, nou kapab pataje youn ak lòt la. Poukwa pa? Poukisa tout tan gen yon bagay ki pou antrave nou an? Mesye, fè respè nou. Nou mechan anpil. Kòmanse kontinye eta jenero a, kòmanse yon gran deba anndan peyi a, gran woumble, konferans nasyonal, gran woumble, epi pou tout moun di sa ke yo vle, moun menm jan m ap di a la, nou kòmanse sa, fè sa pa anba, moun ki gen pwojè sosyete yo, parèt avèk pwojè yo, fè yon gran pwojè epi chanje konstitisyon peyi a. Ou menm, Jovenel Moïse, ou prezidan Jovenel ta renmen sòti byen la, se senpleman jan li menm li di l la tou, fòk tranzisyon pou mennen revolisyon. Paske revolisyon deja an mach. Tout moun gen ase avèk nouvo sistèm e ansyen sistèm nan, se yon nouvo bagay ke nou bezwen la. Sa pou fè la a tou, wè, ou pa ka rete pou kanpe epi w ap wè moun k ap preche vyolans, de radyo k ap preche vyolans, epi w pa di anyen. Lè w rete w pa di anyen an, sa sanble ke pa gen anyen menm. Pa gen anyen menm. Paske sa mwen menm, youn nan bagay ke m repwoche nou, se ke nou kòmsi nou ta renmen kontinye bagay la jan ke li ye la a. Sa vle di Leta jan ke li ye la a, ka gen nouvo mèt, men nou menm jan ankò. Non, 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 li pa ka kontinye konsa. Ou wè, fò w konnen sa. Se tan w la k ap fèt la la, tan w lan fò l pase a yon lòt bagay. Li pa ka pou l repase ankò nan menm jan, yon prezidan pral vini la ankò, epi menm bagay la, santralizasyon, goumen wòch ankò. Fò n sispann avèk pou n met lapè. Pou w vle met lapè anndan peyi a, klè. Bay verite, bay jan bagay yo ye, epi konprann devan jistis, devan jistis, pa gen anyen pou pè. Pa gen anyen pou pè devan jistis. E ou konnen jistis li menm, wè, ou pa konn wè lè yo montre w jistis, yo montre w li, li je l bande. Poukisa je l bande a? Paske l pa konn pèsonn. L ap pase pran tout moun. L ap pase pran tout moun. Tout chèf mafya k ap kontwole peyi a, fò nou konnen yo. Nou konnen yo deja wi, nou konnen yo deja. Konfòme nou, konfòme nou, mete nou o dyapazon peyi a. Paske nou pa ka asepte ankò ap pran presyon nan men de twa grenn moun pou kreye mizè. Non, non, non. Kreyasyon mizè sa a, li twòp pou nou. Paske mizè a bon pou nou, mizè a fè anpil moun rich. Silvouplè, silvouplè, sispann jwe monopoli avèk peyi a. Men se sa m ta ka di. Donk Jovenel Moïse pran men w, wè, paske la a, si w pa pran men w, wè, paske se tout bagay yo pwale, ou menm w ap ale tou, men ale pou wè si w ale byen, kontinye eta jenero yo, nouvèl konstitisyon peyi a, desantralize peyi a, peyi a federal oubyen kiskeya, kijan n ap rele l la, wè, epi lè sa a, w a sòti byen, paske n ap jwenn lapè, paske se wout lapè a ke n ap chèche la a. Premye bagay m ap di, sa fè m mal anpil dèske w wè de jèn konsa yo mete nan lari, ba yo kòb, ba yo zam, sa fè m mal paske gen nan yo ki mouri. Ou wè nan piblen an gen youn nan yo ki mouri, sa fè nou tout mal pou wè jan voye wòch tou sa, voye wòch sou polis, voye wòch, sa fè mal. M voye yon mo pou nou timoun, pa kite nou kondwi pa politisyen ankò. Pran san nou, se revolisyon k ap vin la, se chanjman total la, fò w chanje bagay yo, si w pa chanje yo, se menm kontwòl la pral genyen. Pa kite sa fèt, m pa ta renmen nou viktim ankò. M pa ta renmen nan lari a ankò, paske nou la, nou nan lari a, yo voye nou, politisyen voye nou, men gen lòt moun tou ki kont nou tou. Nenpòt bagay gen dwa rive nou. Pa pran lari pou sa. Pran lari pou chanjman. Viktim yo, nan yon sèl pwomosyon polis, 26 polisye mouri, jèn mouri. Se pa moun yo ye? 26 asasine ki bay vi yo. Poukisa yo bay vi yo? Pou yo ba nou sekirite. Respekte polis la, paske ou menm ou pa ka mete yon moun devan lakay ou. Gen moun ki kapab mete moun devan lakay ou. Moun ou wè k voye moun yo nan lari a, yo gen moun devan lakay yo. Nou menm se polis la ke nou genyen lan. Respekte yo. Menm jan ke polis la tou dwe respekte limit li. Lan entèvansyon l, lan jan ke l ap aji. Nou menm respekte l paske yo la pou nou. Donk sa fè se gen 29 lan 26 ki mouri nan sèl pwomosyon. Viktim yo, viktim, ou jwenn semèn sa la, menm moun ke m ta ka ba yon bagay la, m pa ka ba li l, moun ki te ka bay lòt moun bagay la pa ka ba li l. Donk tout moun, youn pa ka bay lòt, tout moun kanpe, yon peyi bloke. Donk tout moun, peyizan yo pa ka desann, yo pa ka vann bagay, bagay ap pouri nan men yo. Donk, men tout moun kounye a, wè, ou ta ka di ke sa m t ap pale a w zanmi m la, se yon efè domino. Tout moun santi, sa ka santi, sa vin santi, sa vin santi, sa vin santi, sa vin santi. Travay ap revoke moun, otèl vle fèmen, tout sa. Poukisa? Pou satisfè anbisyon de twa politisyen k ap travay pou nèg ki gen kòb, ki bezwen kontwole Leta. Men poukisa? Pa gen anyen ankò, pa gen anyen la. Paske si nou met tèt nou ansanm, n ap ka chanje sosyete a. Retire kò, timoun, retire kò nou, sa ki antre la yo, ki gen zam yo, jete, mete zam atè, jete zam. Retire kò nou nan kesyon vyolans lan ke nou ye a la. Ann mete kò nou nan chanjman k pou fèt la la. E chanjman k pou fèt la, se l'union fait la force. Se linyon sa k pral mete chanjman kote ke nou di ke fòk ke Hinche, Jeremi jwenn 100 milyon, omwen 100 milyon goud pa ane pou fè devlopman li. Wè, chak zòn yo gen 100 milyon goud omwen nan men yo pou fè devlopman yo. Wè, paleman lan zòn yo, ap, tout moun ap, omwen, kou wè, Laswis gen 26 kanton otonòm k ap regle zafè pa li, gon sant k ap veye 26 kanton yo. Men ou pa ka jwenn povrete, paske lajan distribiye, lajan al jwenn moun yo, moun yo jwenn kredi. Men viktim yo, viktim yo se moun ke li bezwen yon pwojè, ke lan ONAT yo sa, li p ap jwenn li non, li p ap jwenn li. Li bezwen yon pwojè 100 000 goud, li p ap jwenn li. Men yon lòt ankò, li bezwen prete, li prete 30 milyon goud. Yo prete l. Men sosyete ke n ap viv la la. Donk se sa nou genyen an, byen nou an, se pa pou nou l ye. Se sou kontwòl gwoup moun, lòt gran raketè avèk ti raketè, jiskaske tout sistèm nan tounen yon ben de koripsyon. Nou viktim non. Nou tout viktim. Nou bouke viktim. Nou bouke viktim. Se sa k fè ke nou bouke viktim nan. Wè, fò nou chanje peyi a. Se kounye a, pa gen grate tèt lan sa. Se eta jenero. E sa nèg, e m ta prale, ti nèg Dèlpe renmen pale de konferans nasyonal, li renmen mo sa anpil. Donk se woumble nasyonal, men kijan pou kòb la vini, men kijan m ta fè bagay, men kijan m ta wè yon reprezantan, depite oubyen senatè, nou ka chanje non yo pou nou ka konprann yo. Ann mete yon sistèm nou ka konprann. Sa ki la a, pèsonn moun pa konprann li. Menm yo menm ki ladann nan pa konprann li. Donk, li lè, li fini, nou sispann viktim, mezanmi. Moun ki pa ka ale lopital yo pou yon ti kras monnen, yon radyografi li mouri paske yo pa ka wè sa l genyen. O Bondye, tèlman genyen. Nou sot gen tranblemanntè, 300 000 moun mouri. Tèlman genyen moun ki estopye. Donk, pa gen pèdi tan. Se le moman ou jamè. Se pou nou met lòd nan dezòd.